Ou kapab rejwenn nou sou YouTube. Just tape Reynald Charles, w ap jwenn nou live sou YouTube. Nou pral pale rapidman avèk premye zanmi nou nan emisyon Break Time Show, nan ribrik sa ki titre Eksperyans pataje. Bonswa, kòman nou ye? Alo? Mwen trè byen, mwen trè byen. E m kwè ki. W ap tande m? Yeah, m ap tande w. Ou kapab pale? Parfait. Ok. E nòmalman, ribrik lan li titre Eksperyans pataje. Ebyen, eksperyans pataje lide. Alo, alo? Wi, alo, ou pa tande m? Yeah, m tande w, ou mèt pale. Anfòm wi la, mwen trè byen. Kòman sa ye? N ap kenbe wi. Ban m kèk segond, ban m kèk segond, fon ti rete sou liy nan pou kèk segond, ok? Ok. Mèsi Dave pou pasyans ou. M pa t dwe di non non, men m di l deja. Ok, e jan ke yo sot la, m panse ke fanatik yo, tout moun ki pral tande show a deja konnen, sa vle di pou m pataje kèk eksperyans oubyen yonn. E m panse aswè a m santi m kontan jis m ka pataje yon eksperyans. M panse tou eksperyans m pral pataje a, l ap yon, m te ka di l la, li ka yon leson pou moun ki tande tou. Alèz. Bon, eksperyans ke m pataje aswè a, e m sonje ke pwoblèm mwen te, m te ka di, nan zòn lakay mwen ki se Lestè. Pandan mwen te Lestè konsa, epi gen yon demwazèl ki te rete tou pre avè m. Epi nan fè, nan, m te ka di nan ti jwèt, paske nou pa t vrèman gen yon laj pou n te renmen. Epi nan ti jwèt, nou te vin renmen. Men, lè relasyon an te vin, m te ka di relasyon an pral serye. Sa vle di paran vin konnen, men paran bò kote pa m pa t dakò relasyon an. E de menm pou demwazèl la tou, paran bò kote pa l tou pa t dakò relasyon an. Sa vle di tout de paran sa yo te bay rezon ki fè. Kòman? Yo te bay rezon an. Wi, alò, bò kote pa m, te ban rezon, men pou ki rezon ki renmen sa li pa posib. E konsa tou, demwazèl la tou, paran n tou te ba l rezon, men pou ki rezon ki relasyon an p ap ka kontinye. Men nou menm, nou pa t wè, nou pa t tande paran yo. Nou pa t tande paran yo, di, te di ke tout sa ki yo esplike nou yo, nou te di ke lanmou pi fò. E se konsa, malgre nou te rankontre anpil difikilte, nou te rankontre anpil difikilte, men nou te kenbe, nou te kenbe, epi jiskaske ni paran bò kote pa m, ni paran vin aksepte renmen an. Sa vle di nou te vin renmen. Sa ki ta pral vin kraze relasyon an, sa vle di bagay ki ta pral kraze relasyon an. Demwazèl la vin kwaze avèk yon zanmi, e zanmi sa te vin ap fè l wè ke li se premye pitit manman l, manman l se malere, sa vle di li gen obligasyon pou l retire manman l, m ta di nan mizè a. Mwen menm ki lekòl, sa vle di, gen yon relasyon avèk yon moun ki lekòl, pa gen okenn fwi. Men, moun ki t ap ba l konsèy la, moun nan pa t wè alavni. Alò, moun nan te wè nan moman an ke mwen te lekòl. Sa vle di, m pa gen anyen ke m ka ofri demwazèl la. Demwazèl la li menm. Men ke nan menm moman ke moun nan t ap ba l konsèy la, li te kenbe. Li te kenbe. Menm moman moun nan ap ba l konsèy la, li kenbe. Sa vle di, li di moun yo konsa ke byen ke Dave poko ka fè yon bagay pou mwen kounye a, men m panse alavni l ap ka fè yon bagay. Li te zanmi avèk demwazèl la. Chak fwa demwazèl la rankontre, chak fwa ke yo gen yon ti dyalòg, se mal mwen demwazèl la vin ap Ap pale. E vin rive yon lè, demwazèl la li menm, lè demwazèl la vin plen tèt li, li vin pa ka kenbe ankò. Epi li te, m te ka di li te vin fè, li te vin yon stil jènjan. Sa vle di lè m di jènjan, m panse gen anpil, anpil moun ap konprann sa. Lè m di jènjan, sa vle di yon moun ki toujou pran plezi l ap pati, al mete rad sou li, ap fè yon seri de bagay. Epi, ou konnen, lè ke ou gen yon relasyon oparavan ke paran li pa t dakò, e ou vin kite zòn nan, epi ou ale, ou al Gonayiv. Sa vle di, Ti dam lan li menm, li toujou vin nan zòn nan e paran w yo rete la, sa vle di kòm li ni vire ti dam lan, li tounen. Men demwazèl la vin yon lè, non sèlman paran m ki pa t dakò a, yo te di mwen, bon, men sa w ap di a, men jan de vi demwazèl la ap mennen. Lòt moun ki pwòch yo, sa vle di moun ki pa fanmi m, lòt moun ki pwòch, y ap. Eseye pozisyone w pi byen, paske. Gen anpil moun ki pa t vle relasyon. Mwen di pa bliye, m di pa bliye, gen anpil moun ki pa t vle relasyon an. Egzanp, paran w, epi paran m, yo pa t dakò relasyon an. Men jounen jodi a, si toutfwa ke vizyon nou, m panse ke nou ka met tèt nou ansanm pou n fè sa nou te panse a, e pa sa. Li di, wi, sa w di a, vrèman. E sa menm ki n ap goumen. M di oke. Se avèk demwazèl lan, avèk demwazèl lan ou te wè, ou te pale avè l konsa? Mwen di konsa, sa vle di paran l pa t dakò, pa t dakò relasyon an. E paran m tou pa t dakò. Men sa vle di, yo toujou gon rezon, yo toujou, sa vle di yo toujou ap, kilè relasyon sa ap kraze. M di devwa nou, nou menm, se pou n met tèt. Sa ke paran yo te panse a, e pa sa. Ok, ok. Mwen menm, youn nan bagay m te vle, sa vle di, sa ke panse de mwen m te vle, se, sa vle di, sa yo te panse de mwen, e pa sa. Se yon rezon ki fè m t ap goumen anpil, malgre m te vin ale Gonayiv, men m te toujou, m te ka di m te toujou gen tan pou li. Menm si ke m ta fè anviwon 2 mwa ke m pa al Lestè, men nou pa fè 2 semèn pou m pa wè. Epi lè m te rejwenn li, m te di sa konsa, m te di l konsa ke nou gen pou devwa pou nou goumen anpil e pou n rive fè premye bagay, zanmi. Se fè yon fason pou wè kijan, m pa di ke men fè yon fason pou wè si w te ka ralanti sou li. Paske moun nan ap di w yon seri de bagay, byen ke ou di w gen tèt, w ap ka kenbe, men w ap toujou tande. M panse kanmenm, si moun nan gen, nou ka di moun nan gen plis tèt, li ka rale w. Se pou sa. Dave, eseye wè si w te ka mete w nan yon pi bon pozisyon paske pawòl yo ap vin jwenn mwen bout pa bout. Ah, ok. E kounya? Yeah, m jwenn ou byen la kounya la. E kounya? M jwenn ou byen. Ok. E m te di l konsa, bon, malgre ou di m konsa ke w pa ka fè moun wont. Pa gen pwoblèm. Sa ke m te vle, sa ke m vle mwen menm, m vle pou relasyon pa kraze. Paske pou m te ka di, se mwen menm ki te premye menaj. E sa li menm ki te premye menaj mwen. Menm te premye menaj li. Epi yon bon lè. E kòman, te gentan gen anpil bagay ki fèt? Di m non. Jiskaprezan, bon, imajine w, m te ka di ke nou fè anviwon 4 an. Sa vle di gen anpil bagay ki fèt. Anpil, anpil, anpil bagay ki fèt. Sa vle di se ou menm ki pran vijinite demwazèl sa. Nou te tèlman te alèz. Se ou ki te pran vijinite demwazèl sa. Wi, se mwen ki pran vijinite. Ok, ok. E nan relasyon sa nou te tèlman te alèz. M te ka di nan moman gen vakans, sa vle di mwen te lekòl Gonayiv, nan moman gen vakans, mwen oblije al Lestè. Depi l yon kote, menm si w pa wè m, mwen la. Sa vle di nou te tèlman alèz. Tout moun te vin pran relasyon nou an kòm modèl. Ou konprann sa m di w la? Epi, yon lè konsa li rele m, li di m, si m ta di ke m pa renmen w, se pi gwo peche ke mwen te ka fè. Mwen renmen w, mwen renmen w anpil, anpil, anpil. Men, mwen vin remake paran m se malere. Sa vle di mwen gen pou devwa pou m leve paran m atè a. Alepòk, m panse ke m te nan segonn, m t al nan reto. Li di konsa ke m panse ke ou lekòl, sa vle di, pou n ta gen yon vrè alimye, sa pran yon bout. Se pou rezon sa ki fè m oblije kanpe relasyon an, epi pou m al pran yon moun m panse ki ka ede m avèk paran m. Paske defwa, m konn bezwen ale lekòl, men menm kòb pou m peye moto, m pa ka jwenn. Sa vle di, yon relasyon ansanm avèk yon moun ki lekòl vrèman, vrèman difisil pou m ka jwenn yon seri de bagay. Imajine w yon moun ke w renmen anpil epi ki oblije di w yon bagay konsa. Sa vle di se yon bagay ki vrèman kraze w totalman, kapitalman. Alèz. Monchè, m pa t wè, m pa wè kijan ke m te ka jere sa. Paske, vrèman m te gen mennaj, men nan dimansyon ke m te renmen l lan, dimansyon ke m te ka di ki te depase. E m pa wè egzakteman kijan ke m te ka jere sa. Malgre m avèk zanmi, m toujou fè konnen, m toujou fè zanmi, a, m pa gen pwoblèm, men poutan anndan m. m ap manje m. E a chak fwa ke m wè l, m santi ke m gen pwoblèm paske yon moun konsa, m panse se nan menm pou l ta ye. Malgre m gen volonte se vre, men li menm, li pa gen volonte akoz de konsèy zanmi ap ba li, ki fè kraze relasyon ansanm avèk mwen. Men kounye a, kote demwazèl sa? Kòman? Kote demwazèl sa kounye a? Bon, demwazèl sa kounye a, m te ka di ke li gen pitit si m pa twonpe m, li gen pitit, li avèk mari l, ou konprann? Ok. Li marye, li marye, bagay yo chanje pou li oubyen yo toujou menm jan? Kòman? Èske demwazèl lan marye, èske bagay yo chanje pou li oubyen bagay yo toujou menm jan? Paske li t ap chèche yon ale mye. E sa k fè l te kite w? Oubyen non. Ok, ok. Li t ap chèche yon ale mye. Li t ap chèche yon ale mye, li te oblije kite m. Men aprè, m te ka di aprè yon ane, epi pandan ke m t ap pale ansanm avèk li, nou kite se vre men nou toujou gen ti dyalòg byen ke se pa ant relasyon fi a gason men toujou gen dyalòg, m toujou la kòm yon moun k ap ba l konsèy. M ta fè l konnen, m di l ou se yon bèl moun. M di w se yon bèl moun, sa vle di ou ka jwenn nenpòt moun marye ansanm avèk ou. Men, gen yon fason ke w ap mennen vi w, menm si w te bèl se vre, jwenn yon moun marye avèk ou se yon bagay ki vrèman difisil. E m kòmanse ap ba l konsèy, ba l konsèy. Aprè li di Dave, respè ke w te ban m, m pa janm jwenn respè sa. Li di wè nan ti tan ke nou kite a, m fè anpil move eksperyans. M jwenn moun ki fè m kado gwo bagay, men respè ou te ban mwen an, m poko janm jwenn yon nèg ban mwen l. Li di se kounya ke mwen vrèman regrèt paske mwen te oblije kite relasyon sa. Lè l di m sa, nan moman li te di m sa, m te toujou renmen l. Men, akoz de, m te ka di akoz de sosyete a, paske sosyete a vin wè ke ou te avèk yon moun, sitou moun nan rete nan menm zòn ansanm avèk ou, li wè tout vi l, li wè tout moun. Malgre ou menm, fason ke moun nan ye a, ou wè pa gen pwoblèm non, men sosyete a li menm pral jije w pou rezon sa ki fè ou oblije ap soufri anndan w. Ou konprann sa m di w la? Ou oblije ap soufri anndan w. Lè l di m sa, m santi m ta di konsa, poukisa ke nou pa retounen? Nou pa retounen. Men se jan m di w la, aprè e answit ankò, paran m ankò, lè relasyon fin kraze, yo di m sa yo t ap di m nan. Men sa yo t ap di m nan, paske li di m konsa, ke moun sa, li pa pase obstak ankò, menm si ke m ta vle retounen, menm si ke nou toulède ta gen volonte pou n tounen, akoz pwoblèm sa yo, nou pa t ap ka retounen. Waw, tèt chaje wi la. Ebyen, lè ke kè m senyen konsa, sa vle di, le pli souvan, lè kè w senyen, ou toujou ap chache yon fason pou wè kijan w kapab geri kè w. Mwen menm tou, m fè anpil move eksperyans tou. M pa janm jwenn yon fi vrèman ki te ka fè m bliye l. Se de moun kòmsi m ta di w, se de moun ki te ansanm, ki te ka konstwi yon bèl vi epi ki separe, yo chak al fè move eksperyans pa yo apa. Ok, ok, vrèman. Se konsa. Sa vle di, chak moun ke m kwaze, moun yo pa janm, sa vle di, m pa janm ka bliye l. Malgre m konn avèk moun yo epi m ap panse ansanm avèk li. M ap panse tout bèl moman ke nou te konn pase ansanm. E kounye a, ou marye, ou gen timoun, e kòman sa ye pou ou kounye a ou menm? Ok. N ap vin sou sa, n ap vin sou sa. Epi, nan moman ke chak moun ke m jwenn, sa vle di m pa janm jwenn yon moun ki ka fè m bliye l. E konsa m te vin rankontre avèk yon lòt demwazèl ankò. Demwazèl sa, waw, se yon demwazèl ki te fè m bliye, ki te fè m bliye l totalman pou jan demwazèl la te la pou mwen, pou jan demwazèl la te konprann mwen. Mwen te vin tèlman damou ankò, fò m konn pèdi kèk jou lekòl pou m rete avèk demwazèl la. Paske demwazèl la te lekòl aprèmidi, mwen m te lekòl maten. Dèfwa m konn pèdi kèk jou lekòl, epi li menm tou li pèdi kèk jou lekòl tou, epi nou fè jounen ansanm. Paske demwazèl sa m ap di w la, sa vle di paran n te ande, li menm li te nan yon kay pou kò l. E mwen menm tou alepòk tou m t ap viv avèk yon gran frè m ki malèz avèk li anpil. Dèfwa m konn di yo m p ap vini non. Fè pòt la. Nou sèlman fè tout jounen ansanm epi nou fè nwit la ansanm. Sa vle di m te vin bliye manzè kapitalman. M te santi ke m ap viv. Epi sa ke m ap di w la, On bon lè konsa, li di m konsa ke li ap fè on jene. Li di m ke l prale. Mwen, m pa nan mwen, sa vle di, depi m renmen l avèk moun, m fè l konfyans. Alèz. Pa enpeche moun, se pa enpeche moun al on kote, sa vle di si moun fè betiz, moun nan pa fè l. Alèz. M di, ok, pa gen pwoblèm cheri. Si lekòl w ap fè jounen, ou ka ale. E se konsa, l ale nan jounen. Men, ou konnen, lè ke mennaj ou ale nan jounen, ou menm ou pa la. Byen ke ou aksepte pou l ale, men, sa vle di, ou pa konn avèk ki moun ke l pral men. L te pwomèt mwen, l di konsa ke, mwen nan jounen an, li p ap benyen avèk m. L ap benyen avèk bout chòt. Paske m pa la. Se sa l te di. Epi nan lè l sot nan jounen an, l ap montre m foto avèk bikini. M pa di anyen, men sa te vrèman kraze kè m lè m ap gade foto yo. Kounye a li di Dave, m wè vizaj ou yon ti jan bagay, sa k pase? M di non, m pa gen anyen k pase non. Li di, m pa t ap benyen a bikini an. Li di, m santi m te yon ti jan raz pou m wè m ap benyen a bikini, mwen menm, fò m ap benyen a brit chòt. M di ok, pa gen pwoblèm. Men alè sa li te nan reto, e mwen tou m te nan filo. Epi lè sa reto a, reto te ofisyèl. Li vin di m li gon jounen ke li prale. Lekòl la fè lòt jounen ankò. M di, ou nan reto? Sa vle di, poukisa yon lekòl ap pede fè jounen konsa? Etan ke ou pral nan egzamen ofisyèl. M panse ke n te ka pran plis tan pou n travay. Paske egzamen ofisyèl se yon bagay fòk nou mete anpil sakrifis. Se sa ke m te di l. Li di m, ebyen, pa gen pwoblèm, m ta prale. Epi yon bon lè konsa, pandan ke n ap e li kanpe, li di konsa, Dave, èske w ap dakò pou m ale nan jounen an? M di wè, menm si ke ou pa chwazi fè lanmou avèk mwen ankò, mwen pa dakò. Sa ki enpòtan pou moman an, se travay pou wè ke w ap pase etap sa. Se sa ke m te di l. Epi, lè ke jou a prèske rive, se 4 jen, jou a prèske rive, li di m sa, li pale avèk manman l. Manman l di, ki bagay sa pou l pral nan yon jounen lekòl li, e pou m di ke l pa prale, èske se marye l marye avè m? M di, bon, si manman w di sa, m panse se plas mwen ki pa, se pa avèk mwen ou pral viv, ou pral viv avè m. Men poutan, manman m pa di sa vre, men li bezwen fè yon fason pou jan li ka fè m dakò pou l ale nan jounen. Gade pou wè si l te ka konvenk ou. Epi lè ke l wè m pa dakò, li te montre m li pa ale, epi tout 9 è, li la, li pa ale. Lè l pral nan midi, l ale. Li fè yon bagay, l fè epoutan, li fè yon bagay, m te ka di, li gade. Rezon k fè m di sa, yon kouzin mwen, li di kouzin mwen ann pati ansanm avèk li. Pandan l di kouzin mwen ann pati ansanm avèk li, kouzin mwen ale ansanm avèk li. Epoutan l pa pran patnè a epi l ale. Kounye a, kouzin nan di, bon, kote w mennen m la? Li di, ah, rilaks. Fò ti repozisyone w pi byen ankò. M pale avèk kouzin mwen an, kouzin mwen an, lè m vin konnen. Kounye a, lè m ap rele l, avèk patnè a, li di konsa, kiyès ki Dave la? Li di, papa m. Li di patnè a, se papa l. E kouzin mwen an gade l, epi di m, si. Men sa ki pase, kouzin nan pa di m anyen. Men, imajine w, ou pèdi jou lekòl pou li. A yon moman ou te gen yon moun nan vi w, li fè w bliye moun sa. Sa vle di, pa gen pyès moun ki ta vle pale m mal de fi sa, paske li konnen ke m p ap kwè. Kounye a lè ke m poze konsa, nou la, nou la, nou la, m panse ke m avè demwazèl sa, sa pase an mwa jen, e m vin konnen an mwa novanm. Men, se li menm ki esplike m ankò. Li menm ki esplike m san l pa rann kont. Li di m sa, mesye, m prèl, m panse ke ou konn prèl ovan. Ay, eta bouda ye. La, pi, bagay sa yo, m di, bon, prèl ovan. M di, bon, nou te ansanm, m panse prèl ovan pa t egziste. Paske m pa t konn tande l. M di, avèk mwen w ale. Li di, non, se pa pandan m avèk ou m ale, bagay sa yo. Kounye a, pale, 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 m te moute m fache. Men m di ok cheri, m ap mete w alèz. Se pandan m avèk ou a, m ale. M di ale, avèk kiyès ou te ale? Lè li di konsa bon, mwen te ale jou ke m te di w m ta pral nan jounen an. Se pa t nan jounen an m ta prale vre, men se nan yon ti patnè te envite m nan yon plaj, nan plaj sa yo m te oblije avè l. Lè m vin, pandan m konnen sa, li di m sa konsa. Fè yon ti pozisyone w pi byen paske. M pa kwè. Mwen pale. Konprann? Wi, m gen dwa pa kwè. Sa vle di m vin pa fè l konfyans menm. E m rejte gason sa. Sa vle di gason vin kraze. Te poze m avè l. E kounye a fi sa, fi sa se fi sa se avèk li ou ye kounye a la oubyen e di m non? Ou te separe avèk li? Fò nou ann fon ann rezime li ou konnen nou gen lòt moun pou n al resevwa. Alo alo? Alo? Yep, ou mèt pale la. Talè m ap chanje entènèt. Bon, e Dave ap eseye chanje entènèt, n ap eseye wè èske n ta kapab pran yon lòt moun oubyen. Ok, Dave back. Alo? Alo? Yeah. Alo? Yeah, ou pase klè la. Ah, ok. M chanje la. Ok. Alò, m kite demwazèl sa, epi m nan mache al travay nan gwoup de travay, paske m te nan anpil enfòmatik, m al travay pou yon demwazèl. M bagay demwazèl la. Premye jou m wè demwazèl la, m tèlman demwazèl sa li bèl. Sa son lòt moun, sa son lòt moun ke ou yon lòt moun ou rankontre pandan se tan ou te avèk e mennaj ou a. Wi. Se moun ki marye kounye a. Ok. M ouvè kò m epi m travay, m travay, m travay lè m e yon gwoup de travay. Sa ka fè m gen dwa pa konn kay tèl moun, men si gen nimewo chak moun ki la si moun nan gen pwoblèm, ok, m ap ekri l yon mesaj. Fon, sa, dènye bagay w ap di yo la enpòtan, men y ap vini bout pa bout. Wi, wi. Yeah, ou mèt pale kounye a. Aprè 1 an e 3 mwa, li te oblije rantre vin jwenn mwen. Sa vle di m te rantre la aprè 1 an 3 mwa. Aprè sa, nou vin gen yon timoun ansanm. Sa vle di mwen marye avèk li, nou gen yon timoun ansanm. Epi kounye a n ap byen viv. Ok. E demwazèl sa w ap byen viv avèk li kounye a, se twazyèm moun ke w rankontre, pa vre? Non, si se pou moun, nou rankontre anpil moun. Non, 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 m ap pale w, m ap pale w de moun kòmsi ou rankontre, dezyèm moun ou vin rankontre aprè e demwazèl ki te, ki demwazèl plaj lan. Vrèman. Aprè demwazèl plaj la, se li menm. Yeah, se byen kanmenm, e anpil bagay. Antouka, mèsi, m te kontan gen w nan Break Time Show, nan ribrik sa ki se eksperyans pataje. Ou pataje anpil eksperyans avèk moun yo la. So, se de bagay kòmsi ki pral bay moun yo mwayen pou ke yo kapab evite tonbe nan pyèj. Alo. Bonswa, kòman w ye? Trè byen, gras Bondye, e ou menm? Anfòm. E m panse ke ou deja ou deja anlè, donk ou nan eksperyans pataje. Se ou menm ki pral pataje eksperyans. Ki eksperyans ou fè nan jounen an? Ok, avan m kòmanse, m ap salye tout fan nou yo, fan Big Time Show. Epi, yon istwa trè kout m vle pataje avè nou. M pa bezwen prezante mwen, pa vre? Non, se pa grav. Ok, bon. Istwa pa m, se ke m te Ayiti, mwen te avèk yon jenòm, mwen te renmen l anpil, e li te renmen m anpil tou. Sa vin rive, manman m pran m, li voye m yon lòt peyi. Epi, nou te toujou konn ap kominike wi, men kominike a se te toujou mwen menm ki konn ap fè efò pou m ka konn kòman l ye, paske li menm li pa t janm fè yon efò pou l konnen kòman m ye, kòman m leve. Ban m poze yon kesyon avan w rive pi lwen. E se paske manman w pa t vle relasyon an ki fè l te voye w pati oubyen? Di m non. Non, pa poutèt sa non. Ah ok, ou mèt kontinye. Se paske, ou konnen. M konprann. M te prèske fini lekòl, m te gen yon gran frè m ki te di konsa ke fini lekòl Ayiti sa p ap rann mwen anyen, prefere m al fini lekòl yon lòt kote, pandan m nan inivèsite, m ka jwenn nenpòt djòb. Ok. Ou konprann? Ou pa t janm pran ki ale a pèsonalite m. Ou mèt kontinye. Epi vrèman vre, m te vin jwenn yon ti djòb. Paske m te lekòl, m te nan lekòl la, m al lekòl leswa epi lematen m ale travay. Epi ak menm kòb travay sa yo, m konn ap mande pou nenpòt prèske 500 goud, 1000 goud kat, jis pou m rele l pou n ret an kominikasyon. Konn ap rele m, sa ap vrèman fè m tris. M ap tande vwa epi e kriye m ap kriye bay. Men li t ap travay tou ann Ayiti. Lè m wè l pa janm fè, lè m wè l pa janm fè okenn efò e mwen k ap fè yo, epi m vin jwenn yon jenòm ki deklare ke l renmen m. Epi m pran tan, m pran tan. Apre yon 2 ou 3 mwa konsa, m di a, li menm li pa sou mwen. On dirait que se mwen ki sou li epi ja m vin pran desizyon m vin reponn jenòm la renmen. Ok. E sa vle di e kòman sa fini? Èske lè ou pran desizyon pou renmen avèk lòt moun nan e kòmsi ou vin pa sou li ankò e ki reyaksyon l fè? L pa fè kenn reyaksyon? Lè l wè w pa sou li ankò? Ah wi! Wi apre lè l vin wè m ap monte foto sou Facebook mwen menm avèk jenòm la, lè sa l vin ap fè tèt cho. Epi mwen menm lè sa menm m vin ap achte telefòn epi m gentan damou tout bagay. Epi lè m vin la, epi lè m damou, damou nou prale la, nou prale la. Tout tèt kase misye ap fè mwen m pa wè lòt moun ke jenòm nan m renmen kote m ye a. Paske l te gentan bay yon, paske l te gentan bay yon tou vid, tout bagay gentan fini ant mwen menm avè l. Epi m konn ale, m konn desann Ayiti e ke l toujou sou mwen menm non, paske tout moun ki nan kè m, ki nan panse m, e jenòm nan m ansanm avè l isi. Epi sa vin arive, sa vin rive la, m gen yon pitit pou jenòm nan. Bon, relasyon an kraze. Pou ki jenòm ou gen? Toujou ap ekri m. Pou dezyèm nan oubyen pou premye ou gen pitit la? Pou jenòm kote m ye a, nan Petone a. Ah ok, good. Byen, mèsi paske ou te patisipe nan. Wi, li konn toujou ap ekri m. Mèsi paske ou te patisipe nan eksperyans pataje. M espere ke next time w ap pataje plis eksperyans avèk nou. Pa di nou se sèlman eksperyans sa ke ou fè non. Ah byen ok, pa gen pwoblèm, menm si m potko fini istwa a, men ok. Men ou ka, oh si ou potko fini ou mèt fini, fini, fini istwa, fini istwa. Ebyen wi jenòm sa k Ayiti an toujou ap mande m retounen di ke l toujou renmen m men m pa met nan panse m li renmen m vrèman paske m fè l tout bagay sa yo m gen pitit, m te ansanm avè l anvan m pa t gen pitit avè l. A dezyèm jenòm nan m vin gon pitit ou rete kwè yon moun konsa eske li gen kè toujou pou ou vrèman? Bon li ka toujou renmen w wi. Alright, mèsi a tout zanmi ki t ap swiv ribrik sa ki se eksperyans pataje. Mwen menm tou m fè anpil eksperyans. E m ta dwe pataje yon ti eksperyans avèk nou wi. E yon eksperyans ki trè resant ke m ap pataje avèk nou. E mwen gen yon demwazèl ke mwen te renmen avèk li. Donk lè nou te renmen, m te fè tout sa ki nesesè, m te fè tout sa ki posib pou ke mwen menm avèk li nou te kapab toujou rete soude. Ebyen, e franchman, e m te fè anpil sakrifis, men sakrifis mwen t ap fè yo se te anven. M pa t vrèman jwenn resipwosite. M te bay tout mwen menm, m pa t jwenn menm mwatye. Bon, lavi se konsa. Donk, m espere ke next time m ap pataje plis eksperyans avèk nou epi m ap detaye yo bokou plis tou. So, nou rive nan bout, nou p ap ka kontinye ankò. Donk, n ap kwaze nan yon lòt sòti emisyon sa a ki se Break Time Show e sitou nan ribrik sa a ki se Eksperyans pataje. Ou kapab kontakte nou nan 8 49 701 44 77. Ou ka tcheke nou sou Facebook, Renald Chilling Charles. E konsa tou ou kapab tcheke nou sou YouTube pou w kapab abòne avèk chanèl lan. Just tape Renald Charles. W ap jwenn nou avèk yon kepi blan. Epi w ap abòne avèk chanèl lan, w ap aktive ti klòch notifikasyon yo. Konsa, w ap pataje videyo nou yo, w ap like, kòmante. M panse ke se youn nan pi gwo sipò ke w ap ba nou. M renmen nou anpil. Toujou swiv emisyon sa, Break Time Show. Ale, n ap kwaze yon lòt fwa.